Lendi ki te 9 me 2019 la, vè 7 è nan aswè, Polis Nasyonal la nan nò peyi Dayiti, nan okazyon yon tchèkpwent, te pwosede a entèpelasyon 53 endividi, pami yo te gen 6 fanm. Yo tout te nan yon gwo kamyon de tip konntenè. Yo te pwosede a entèpelasyon sa yo se swit a ransèyman ke selil enfòmasyon polis la nan Nò te genyen. Kiyès endividi sa yo te ye? Yo tout te soti Marchand Dessalines ak Petite Rivière de l'Artibonite. Yo pa t ka idantifye ki kote egzakteman ke yo prale. Ni tou, pa t gen posiblite pou yo te byen idantifye yo. Gen nan yo tanto yo di yo pral an Repiblik Dominikèn, tanto yo pral Ferye, tanto yo pral Wanament. Sa ki te kòmanse lese plane anpil dout. Pandan ke polisye yo t ap fè yon checkpoint, sa yo rele fouy la, ebyen yo te twouve des indices concordants ke endividi sa yo ta twouve yo nan yon gwo rezo de malfetè e ke yo t ap aranje yo pou yo pran lafwit. Kisa endis sa yo te ye? Ki bagay yo te jwenn nan men endividi sa yo? Yo te jwenn nan men yo, nan pòch yo, disons mieux, des papiers ki gen des noms ki trè sisèptib. Pou nou pa antrave pwogrè ankèt la, près la pèmèt nou pa revele tout non sa yo ke envèstigatè yo te kòmanse jwenn nan ti papye ki te nan pòch endividi sa yo. Toutfwa, nou pran linisyativ pou ke nou site pami moun ke yo aprehande yo, non le nommé Kakout, Evens e Youz. Non ke yo jwenn nan pòch mesye sa yo. M di w ankò pou pa antrave pwogrè ankèt la, pèmèt nou pa site tout non ke yo jwenn nan papye ki te nan pòch mesye sa yo. Gen otorite ki pami non sa yo? Non, nou sèlman di ou 3 non sa yo. Dakò. Nou te jwenn tou des numéros de téléphone, yon pistolè de kalib 45 ak 29 katouch 3 gade la, katouch sa yo, yo te anndan yon bwat yo konn mete poud bebe. Men bwat la, panse nou wè li klèreman. Yo te jwenn, nou redi l ankò, 45 katouch, non, non, yo jwenn yon pistolè de kalib 45, padon, e 29 katouch ki te anndan bwat sa a ke yo konn mete poud bebe. Imedyatman, donk, nou te jwenn tou yon pistolè sou fòm de bra, yon, ok, kòm nou wè l la, ok, se sa ke yo te jwenn. W ap jwenn chajè, tou sa. Donk, imedyatman, kòm pwosedi a egzije li, lapolis la te sezi jij de pè ki konpetan pou ke yo te fè konsta legal. Endividi sa yo, yo te denonse plizyè lòt moun ki te fè pati de gran rezo malfetè sa. Grande association de malfaiteurs sa ki opere nan depatman de L'artibonite. Pou bezwen ankèt la ankò, nou di ke nou pa revele non sa yo ki pa twò fè aktyalite ankò. Gen de non ki poko twò fè aktyalite e pou pwogrè ankèt la, pèmèt nou pa revele yo. E imedyatman polis la nan Nò fin fè premye travay ke l gen pou l fè, pandan ke l ap kontinye selon pwosedi yo, ebyen dosye a imedyatman achemine o parquet pour les suites légales. Wi, tankou pòtpawòl polis la fin fè ekspoze a pou nou, e nou kapab remake, mesye, avan ke nou te vini la pou konferans de près sa a, nou sot wè ansanm de moun ki apreyande pa lapolis nan sware jedi ki sot pase la. Nou wè tout vizaj yo e yo chak yo prezante tèt yo avèk sinon ke yo genyen. E nou kòmanse mete nou sou men nou apati di moman ke kontenè sa ki ap transpòte 53 moun yo, se yon kontenè ki fèmen, konplètman fèmen. E lapolis ki ap fè travay li, ap chèche konnen kiyès ki anndan, kisa kontenè sa pòte. E sèt a se moman yo konstate ke se yon ansanm de moun ki ladan l. Lapolis entime lòd a tout moun ki anndan kontenè a pou kapab desann, e pandan yo desann lapolis ansèkle yo. Chofè kontenè sa ki te nan yon premye moman ap kolabore avèk lapolis ap bay dè enfòmasyon, imedyatman lapolis rele jij de pè a pou vin fè konsta a ke gon kontenè k ap transpòte yon kantite moun ki fèmen. Kon chofè a aprann ke gen, alò, gen yon zam ki dekouvri, zam sa n ap gade devan mwen la, yon pistolè de kalib 45 ki te kache anndan kontenè a. Epi nan bwat sa nou wè ki make baby poud, baby powder ki ladan l, e jij de pè a konstate ke genyen 29 katouch pou menm zam sa. Donk, arive nan moman sa, chofè a disparèt. Li disparèt. Donk, si l disparèt, gon bagay ki ap kache. Mentnan, kòmanse kesyone mesye yo, mesye dam yo, ki kote nou pwale? Gen sa ki di se Okap yo vini, gen sa ki di se Ferye, gen sa ki di se Wanament yo pwale. Donk, de deklarasyon ki trè, trè kontradiktwa. Si nou di nou pral Sendomeng, gon minimòm pou genyen. Fòk ou ta kapab, chak moun ta prezante paspò yo. Pèsonn nan 53 pa gen paspò. Se 2 sèlman nan yo ki prezante kat elektoral yo. Apati de se moman, nou, mwen rele direktè depatmantal polis la pou m di l ke afè a seryez, donk fò nou mete plis pwa nou ladan l. SDP a ki se Section départementale de la police administrative, li di li pap kite polisye ki kantone Lenbe yo trete kesyon an yo sèl, nan menm moman lannwit lan li deplase avèk bakòp pou ale Lenbe e fò n teni kont de tout detay e lè l rive lòt bò a, li mesye nou ap wè nan tout 53 moun yo nou sot prezante nou la, se 3 mesye sa yo ke nou vin avè l la pou konferans lan. Nou ap gade mesye ki omilye a, misye rele Sen Jan Menel, mesye ki omilye a, misye gen yon, se nan pòch misye nou jwenn papye a, e gen 2 bandi notwa ki ap tèworize popilasyon an, se nan pòch misye nou pa jwenn nimewo telefòn bandi sa yo. Donk si w gen telefòn nan pòch ou, se ke w gen kontak ansanm avè l. Kòman travay sa yo, komisè? Kòman? E, alò, e, pòtpawòl la sot di, si nou revele non sa yo kounye a, nan moman n ap pale avè l. Alò, 3 moun sa yo, e, moun ki omilye a rele Sen Jan Menel, e lòt 2 yo, sa ki adwat misye a, rele Jean Fritz Siméus, ti non gate l se Jean Foucan, epi lòt nèg ki adwat misye a rele Wilfred Saintil, non gate l se Pa Jewon. Mentnan, piske gwo bandi sa yo non telefòn yo la, lapolis ap chèche yo aktivman pou mennen yo ba lajistis pou de krim ke yo komèt. Nou gen telefòn yo nan pòch nou. E avan gen de rimè, nou tout moun konnen la, nou tout la konnen gen gwo bandi Okap ki rele Big ke n ap chèche aktivman ke nou poko ka jwenn. E Big nan jou k pase la yo di ke l ap fè bandi nan lòt, nan menm depatman an, yo antre nan depatman Nò pou vin chofe nou. E efektivman, nan moman m ap pale avè nou la, nan katye lakay Big, genyen de zye enkoni ke n ap chèche. Mentnan, afè a vin trè trè seryez. Donk, ansanm de enfòmasyon ke nou genyen, kontak nou genyen osi, DDN, Direktè depatmantal Nò a, fè kontak avèk omològ li nan Artibonit, pou di ke nan imaj, nan foto sa yo wè la, gen de moun ke y ap chèche e ki kote yo soti, se Petite Rivière de l'Artibonite, se Marchand Dessalines, E nou konnen nan zòn sa a, ki nèg k ap fè lalwa ladan l. Mentnan, a komisè gouvènman omolèg mwen Artibonite di ke gen de vizaj li wè la, se de vizaj ke l ap chèche, li bezwen moun sa yo. Donk mwen fè kontak avèk siperyè yerachik mwen, direktè depatmantal la fè kontak avèk omològ li, e dans les heures qui suivent, moun sa yo, yo pral gen pou ay reponn kesyon lajistis au niveau du département de l'Artibonite. Konsa gen sa k ap prale nan Lwès tou, piske nou fè kontak avèk SDPJ, gen nan moun nan dcpj, dcpj gen moun yo ap chèche. Men kite m pwofite pou m di nou, ban m pwofite pou m di nou, la pwochèn entèvansyon ke m ap fè, li p ap fèt jan l fèt la. M pa pral pase men nan kou yon moun ki gen zam nan men. Mwen te di l deja, bandi se de kote pou twouve w. Oubyen ou anba tè, oubyen ou nan prizon. Si w vin travay, w ap ou vin travay. M pa gen pwoblèm. Le département du Nord, la ville du Cap, département du Nord, se yon depatman ki trè trè ospitalye. Men kite m tou anonse yo tou, depatman Nò a, si se zak ou vin poze ladan l, l ap yon simetyè pou ou. Pale de 2 lòt nèg sa yo. Bon, 2 lòt mesye sa yo, se. Mesye a pa n fache. 2 lòt mesye sa yo, yo gen kontak avèk menm bandi ke n ap chèche nan Latibonit lan ki rele Misanen. E nou raple nou, sa pa gen lontan de sela, lapolis nasyonal te fè yon entèvansyon miskle nan zòn nan e yo pran plezi pou yo di yo mete lapolis an dewout. Mentnan yo gen kesyon pou yo al reponn lajistis pou ke yo reponn de ak ke yo poze nan peyi a. Peyi a se pou nou li ye, nou pa ka kite l. Nou pa ka viv dan lespas, nou pa ka viv nan lanmè, se la pou nou viv. E pou n viv si se bandi yo pou ki anpeche nou viv, se bandi yo k pap la. M regrèt sa pou yo. Sou kiyès nan mesye sa yo ke nou twouve zam? Zam nan, lòske polisye yo dekouvri l anndan konntenè a, pase tout 53 moun sa an revi, pèsonn pa dakò rekonèt li, e se nan moman sa egzakteman ke chofè konntenè a pran lafwit. Pale nou de disparisyon, kòman li pran lafwit? Bon, sa rive ke w ap poze kesyon, w ap poze kesyon, w ap konnen kòman ou rele vwayaj regilye, se yon bagay ki parèt aparamman san enpòtans. Ou kote m prale, m pral Sendomeng, m pral fè kisa, m pral chèche lavi. W ap poze kesyon, etsetera. Mentnan, men moun sa chita kote w la ka di l al fè yon ti pipi. Epi lè w tounen w pa jwenn li. Sa ka rive. Mentnan, si ou t ap ban m enfòmasyon nan premye moman w t ap kolabore, lè m rive o fon de la kesyon, m ap chèche m pa wè w, gon bagay w ap kache m. Mentnan, nou ak chofè sa li aktivman rechèche. Kot machin sa? E veyikil la nan men nou, veyikil la, li nan komisarya Lenbe, li nan men nou. Nou pa t gentan gen non chofè a non? Non chofè a nou genyen l, chofè, non, nou gen non e pwopriyetè machin nan. Pwopriyetè machin nan rele Donatien Fritz Robert. Moun ki kote li ye? Artibonite sans doute. Machin nan soti Artibonite. Artibonite. DDN. Chèf la si m ta gon pwoblèm. Pòtpawòl la di tout bagay epi komisè gouvènman an di tout bagay. Ok. Nou ka fè yon pale avèk prezime bandi yo? Non. Non. Nou kapab filme yo. Nou kapab filme yo, men pa poze yo kesyon. E, alò, fò n pa bliye ke ankèt la, ankèt la poko ouvri, nou pral transfere moun sa yo, e, Artibonite pou ke yo kapab reponn kesyon, e kesyon n ap poze yo a ka antrave mach ankèt la. Pa poze nou kesyon. Pa poze nou kesyon.